la. Bòs la. Yo, bòs la, sa k genyen menm? Sa k pase? Sa k pase w la, papa? Gade yon tenten menm. Sa k pase w la, bòs? Yo. Kot manzè menm? Mesye, ki kaka n ap Nou konnen nou fòk nou te kouri dèyè misye. Yo, bòs la, nou pa rezoud fè a, men. Sa nou te fè ankò, men. Ki sa k pase la menm? Nou devan zo, wè nou moun. Sa k pase menm? Kot manzè menm? Sa k pase? Sa k pwoblèm menm? Mwen, yon motherfucker k vin la menm ki Sa misye fè w? Ban m yon kout bagay dèyè tèt mwen menm. Ann ale. Yo! A, m pa ba w manti. Rele nou rapid, monchè. Bòs la pa ka pran kou menm. Dat m ap tann li kay la, l al sòti, li pa janm rantre. E mwen m bezwen sòti, m al achte yon bagay deyò a, li poko janm vini pou mwen m sòti. Prese antre. Anfòm. M wè w vin ak ti figi w fèmen la. Wi, pitit. Sa w genyen? M malad. Sa k pase w? Malad? Sè m, sou dèyè sa k rive m. Sa k rive w? Esplike m. Pitit, te kwè pandan m sot nan lari a la, m rankontre 3 jenòm. Yo manke fè kadejak sou mwen wi. Kisa? Jan w tande a. Ki bò sa pase? M pa ka konprann. Nan zòn nan pi devan an wi. Oh oh! Tande a wè ide. Sa yo fè w? Kadejak yo manke fè sou mwen, se yon jenòm ki vin sove mwen. Bondye t fè yo pa gentan fè kadejak lan sou mwen wi sè m. Mezanmi oh oh! Ebyen fò n al denonse mesye sa yo wi. Paske nou pa ka kite bagay sa ap pase nan zòn nan. Si w wè yo manke met men sou ou, yo ka met men sou yon lòt jèn fi, yo ka met men sou mwen tou. Fò n al denonse pou n desitire bagay sa. Wi sè m. Kòm yo pa t gentan fè m anyen, si yo te gentan fè m, ok, yo pa gentan. Non, fò di, oh, Bondye pou di mèsi sè, men tou fò n desitire bagay sa. Fò n desitire l. Èske n ka kanpe konsa pou n kite bann jèn gason ap vin gate yon zòn nan men nou? Pou jèn fi pa ka mache, si yon moun bezwen yon bagay deyò pou yo pa ka sòti pran l? Nou pral denonse yo, cheri. Non sista, kòm yo pa gentan fè kadejak la sou Menm ke n ap denonse yo pou yon lòt ti jèn fi pa pase. Ok, ou konprann. Men yo pa t gentan fè m anyen. Menm ke n ap, nou pral denonse yo pou yon lòt jèn fi, lè w wè yon lòt jèn fi pou yo pa fè menm bagay la. Paske ou pa konn konbyen lòt jèn fi y ap met men sou yo tou. E pa manti sa w di a non. Kòm e tann m t ap tann ou pou m te sòti, m ap rive nan makèt la epi lè m vini, n ap byen planifye pou n al denonse vagabon. Wi, dakò. Dakò. Bon, mesye, dat, e pa dat m voye nèg sa, e pa dat m voye nèg sa yo, nèg yo pa janm vini non menn. Nèg yo pa janm janm vini non. Lè yo vin la, lè yo vin la pou m avè yo koresponn. Se, si m pa parèt, nèg yo bon sou tifi a nèt wi mesye. Yo t ap nik fin vyole l, apre sa yo touye l, yo lage l yon kote, fanmi l t ap chache l. Fanmi l t ap chache l, yo pa t ap janm wè l. Epi e nèg yo t vyole l menm. Kounya w wè, m ap mache tout kote nan zòn nan pou m wè kote t gen baz sa yo, fò m kraze baz yo. Kote m ye pa ka gen vyolans, se non vyolans kote m ye menm. Bon m fè yon. Bon. Sa k pase? Sa k pase? An nou pale pase sa. Bon, m voye w pale, gade m w ap balanse epi bagay sa. Sa k pase? M te voye w al chèche yon moun ou pa vin avè l. Sa k pase? Esplike m. Bòs la, men sa k pase a. Ou konprann bòs la? Ok. Monchè, m konprann sa nou di m nan. E nou gen rezon, paske bagay yo m te mal planifye yo. Wè, m pral eseye voye nou ankò. M ap fè tou sa k depann de mwen. M ap ba nou materyèl, m ap met minisyon nan men nou, e m p ap pran sa nan men nou ankò. Bòs la, ou konnen mwen, moun. Ok, se yon dènye fwa l ye. Moun danje m ye. Depi m Dakò, mesye? Depi m gen bagay nan men m, m ap bay sèvis. Ok. Ya. Ebyen ale non. Ebyen ok bòs la. Ok. M ale non. Ya. Dakò. Ok se vrè bòs la. Bòs la pale nèt ansanm avè n. Sa vle di, bòs la pral met bagay nan men nou pou n ka aranje nou pou n ba l bon misyon. Ou konprann? Pou n depi bòs la met bagay nan men nou, n ap bay sèvis. Ou konnen kòman bagay yo ye deja, ou konprann? Pale, pale. Pale, bòs la. Ya. Ok, sòlda. Ya. Wow. Bonsoir la belle. Bonsoir. Kòman chouchou? Anfòm, e ou? Wi, trè byen. Kisa w ap fè la chérie? Teresa, sa w ye? M ap akonpanye w chérie. Kati tanpri chérie. Paske si w rive la chérie, ou tonbe chouchou sa ap fè mal. Depi kilè w te rekonèt mwen pou sa fè mal? Chérie, m pa t ap chérie anyen mal nan vi w menm paske m ap gen bezwen w. Ou fè m ri. Pou kisa? An pawòl ou di yo. M fè manti la mezanmi. Fè manti. Ay depi kilè w te gentan konn sa? Se depi lè w ap vin la cheri m di w waw sa menm fanm nan Bondye voye sou chemen w. Tèt chaje. Ou konnen cheri souri. Mèsi. Tout bèl bouch ou konsa. Mèsi ankò. Enben m pap ka rete twòp non. Ok cheri, jis ban m nimewo a cheri m ap rele w pita oubyen demen maten cheri. Sa va. Enben ban m pale nan pale. Dakò cheri. A kilè m ka rele w konsa bebe? Kòm ou di demen maten, demen maten w rele m. A kilè? Demen maten. Kijan w rele cheri? Ana. Yo, sa k gen la menm? Poze, poze, fè sa l fè la. M pa nan kolòn avè w. M vin la, jis mwen premye fwa m kraze w nan blòk la, ou fèk vin ret bò isit la menm. Nan blòk mwen m ye la wi frè. Ou kwè nan blòk ou ye la vre? Deja yon bagay konsa l ye frè. Ay pase mwen m gon kontwòl m ap met nan zòn nan la. Gon kontwòl m ap met nan zòn nan la. Gon yon derespektan t fèt avan yè la menm jis m pa ka konprann yo la menm menm non. Bon pa ret la w ap met kontwòl la. Maxime met kontwòl sou ou wi frè sa k pase menm? Baz deplase, deplase. Ki deplase a menm? Deplase menm. Deplase menm. Bon m bezwen di m deplase menm. Mwen di misye deplase misye ap di m deplase papa. N ap kraze. Deplase papa. N ap kraze. M pa konprann nèg sa yo menm non min. M pou nou la tande. Isit la e non vyolans li ye baz. Sista m antre wi. Dakò cheri. E wè w gentan chanje w pa sòti? Non, m pa pral sòti ou konnen. Ouff M sot nan makèt la la, m klanda fèmen m gou. Fèmen m fèmen. Kòm nou te gen pou n te fin pale sou bagay ki te pase a sista. M pa konn si w disponib pou n fin pale de sa. Sista, ou mèt kite sa. Kòm moun yo pa t gentan fè kadejak sou mwen, ou konprann? Anplis de sa nou pa gen okenn prèv lè n rive pou n ta di men sa k pase an. Kite sa, n ap kite Bondye aji, ou konprann? Mwen menm m pa t vle kite sa non mwen menm. Kite sa. Paske depi e desitire w ap desitire yon bagay, ou pa ka kòmsi annik vit konsa pou n kite yon bagay. Paske sa fè, sa mesye a fè a pa bon. Li pa bon vrèman men kite Bondye aji. Men kòm e sa w di. N ap tann pou yon pwochen fwa nou pa konn. Dakò cheri. Ebyen sis kòm m sot sòti la, m fatige, m ap antre m fon ti repoze tande, n ap pale. Dakò sè m ale poze w. Dakò cheri. Yo! Tounen m pale w men. Sa kap fèt? Poze. Ou la men. Paske m gon patnè mwen m avèl li te byen men. M wè w sanble a misye anpil men. Sak pase menm? Kòman w rele menm? M rele Papou. Papou? Papou, Papou. Mwen m te gen yon patnè menn ki rele Papou. Genlè e ou menm kouzen? M kwè sa se mwen li ye. Men m pa kiyès tou non k ap pale la. Kalo wi menn. Kalo m te konnen an li menm? Wi menn. M pa janm wè w. Gade misye mesye, sa k genyen frè? Poze menn. Aprè a menn, sa k regle menn? Nou la, man, ankò, man. Poze, man, kòman aktivite yo ye, man? Baz, m pa fè anyen kolòn, m pa fè anyen, man. M vid. Ou pa nan bras isi a, non? Oh, kolòn. M pa nan anyen, baz. Epi tou, m gon djòb m ye la, zanmi. Bezwen yon grenn nèg ansanm avè m, patnè. M pa konnen, m ap fè, m ap pale avèk Kefe a, m pa konnen, pito nan travay la, men. Depi djòb la serye, baz, sa w ap fè? Kilè m tcheke w? Monchè, kòm m prese la, men, ou gen telefòn? Wi, m gen telefòn. Ok, ban m nimewo la, men. Ban m mete pou ou. M ap jis rete an kontak, men, epi tou, men, m ap rele w, men, m ap rele w. Yo, m ap rele w, frè, m ap foure w nan travay. M pa ka atè a, lè w atè a, ou p ap fonksyone, sousou. Anpil love, frè. Ya, men. N ap kraze. Li pa chalè. Mesye te m eseye rele jenòm nan tande pou m remèsye l pou sa l te fè pou mwen an. Oh, kiyès k ap rele m la menn? K ap deranje m la, papa sou afè m la menn. Alo? Alo, bonswa, mwen trè byen, ou menm? M anfòm wi. Te m di w, se ti dam ou te sove an wi. Sa w panse si m ta envite w yon kote, donk nou ta rankontre pou m remèsye w pou sa w te fè mwen an? Humm ebyen ok pa gen pwoblèm map voye adrès lan pou ou. Wi jis voye adrès la pou mwen sou whatsapp. Shit. Nèg sa yo pa janm disponib menn. Dat map tann nèg sa yo la menn. Pa janm vini menn. Sa? Sa gen la? Dat map tann ou la menn. Pa fòt mwen non bòs la. M te gen yon bagay m tap regle menn. Sa bòs la? Oh anben mesye nou te pale a nou 2 a. Sa gen la, sa gen la? Dat map tann nou la nou pa janm vini epi nap parèt konsa kounton konsa ansanm. Bon bòs la pa nan pa vin jwenn nou. Donk na rankontre dakò? Dakò. Bye. Ebyen ok. Ya. Bòs la, sa w konnen k pase? Monchè, m gon patnè mwen avè l nou te byen anpil menn. Men misye se yon bon grenn li ye, misye ap ba nou bon sèvis. Ou konprann? Sa vle di m ap fouye misye nan twou la. Ah men, bon, ou konnen e pa mwen k gran chèf la. So, m pral kot gran chèf la, m ap di l sa. Se lè yon repons li ban mwen, m ap fè w fè misye vini. Ou konprann sa m di w la? So, mesye, jodi a ou konnen nou pa gen tan, nou p ap ka rete non. E bòs la gen pou l ba nou materyèl la epi n ap aranje nou pou n ba l bon sèvis. Ah bon, ok. Ou konprann men? Ah, depi misye met bagay nan men nou, n ap ba l sèvis. Alèz. Men, an palan de sa, patnè w di k ap vini an, ou panse misye ka. Non, misye bon, misye bon. Misye bon sou dwèt la anpil. Depi misye gen bon feng nan men l. Kòman? Non misye, la pa gen erè, pa gen kou manke menm. Ok. M p ap pran menm erè a ankò non mesye. Epi fò n vin alè kounya a mesye. Ban m di w, m te gen yon ti pwoblèm, m jere sa rapid. Depi gen materyèl kounya, rezilta rapid. Tout bagay ap jere. Pa gen pwoblèm. Yo, lage pye w cheri. Ti jèn. Nou pa gen bagay nan men nou, nou fonksyone. Respè. Respè l ye.